Fantom mete pou mwen. Ah, bon, frè m, pa gen pwoblèm, Fantom mete pou mwen. Mèsi. Mèsi, m di Fantom mèsi. Si w ka di m nan kisa l mete pou mwen, m pa konnen, kòm misye fache, m pa konn pou kisa. Paske m te bat bravo pou show l la, men misye di mwen di l se yon challenge ki fè l bat bravo. Se yon nèg fache pou sa, monchè. Ou wè se yon nèg ki gen lòt pwoblèm. M bat bravo pou ou, men m di w se paske yo challenge ou ke w te deplwaye pou ba yo nivo show sa. Donk, lè m di Lionel Messi, se paske Cristiano Ronaldo bay 2 gòl nan lòt match la ki fè Messi fè yon gwo match konsa. Donk m pale Messi mal pou sa? Ah mesye, monchè, nou wè m pral vin reponn yon bagay konsa? Paske m bat bravo pou yon nèg, mwen di misye challenge lan fè misye pèfòm, challenge lan fè misye montre nivo l, challenge lan fè misye montre jan l fò, epi misye fache pou sa. Misye son timoun menn. M pa ka, m pa pral reponn bagay konsa. M son nèg ki entelijan, m t al lekòl. Son lòt bagay k ap regle, m p ap antre ladann. M gen anpil sajès. Antouka, ankò yon fwa, misye te fè yon gwo bagay, m te bat bravo pou li, misye te fè yon bèl bagay, men se paske yo te anmède misye anpil ki fè misye te mete nivo ke l te dwe mete a pou l rive kote l ye a. Gwo nivo. Men pa gen anyen nan sa, monchè. M pa di anyen de mal, premyèman. Dezyèmman, mwen te pale, mwen te di ke m p ap pale nan dosye Rockfam nan, paske rapè se moun ki frekan, talè a vin joure m. Efektivman, m pa pale de li, yo vin joure m kanmenm. Donk, tout sa m te di yo te vre. Donk, de toutes les façons, se peu de choses. E m p ap reponn, m pa pral fè menm jan avè l, m deside chanje. M p ap reponn moun k ap eseye pwovoke m, ni se pwobableman sa k fèt menm. Ou imajine w, mwen menm ki te sou yon ban lekòl, pou m di de bagay sa epi yon nèg fache, kounye a l vin joure m sou lòt bagay ki pa menm gen rapò avèk bagay la. Li vin joure m sou yon seri de lòt bagay ki pa fè okenn sans, kòmsi m ta di w de lòt bagay. Ou panse m pral pataje live la, mesye, pataje live la. Ou panse m pral reponn pou fè kisa? Ah, m pa yon rapè, m pa nan rap, m pa nan trap. Sèl bagay, misye fè yon erè. M fè plis ke 15 an m sipòte rap kreyòl an Ayiti. M sipòte Barikad pandan 15 an, m sipòte Rockfam pandan trè lontan tou. E m sipòte Barikad menm plis. Men, m toujou eseye pa antre nan divizyon sa, okontrè, m toujou ede lè de, m toujou fè patisyon pa m nan rap kreyòl la. Menm jan m fè l nan konpa, m fè l nan anpil lòt bagay. Donk gen lòt bagay k ap regle, mwen menm, sa pa enterese mwen. Bon, se pa grav, se manadjè Barikad ki toujou vin wè m lè l bezwen sponsò. Se a manadjè a m toujou di l, se pa avèk misye pèsonèlman. Donk lè misye di sa l ap di yo ke l pa bezwen, l pa bezwen anyen, monchè, bon, brèf. De toutes les façons, se yon lòt bagay ki t ap regle. E se pa grav. Mwen menm mwen fokis. Nou wè? M fokis. M fokis. M fokis sou sa m ap fè a. Yè nou t ap pale de pwoblèm koulè nan peyi a. Nou t ap pale de pwoblèm drapo nou. Jodi a nou pral pale de pwoblèm sistèm nan. Kisa k sistèm nan? Paske tout sa w wè k ap rive la yo fè pati de sistèm nan. Paske m te yon nèg ki te lekòl, m ap di nou ke se sistèm nan k kenbe nou nan sa nou ye a. Kisa k sistèm nan? De quoi on parle? Nou pral pale de plizyè bagay pou n ka konprann sa yo rele sistèm nan. Ann kòmanse pa sa yo rele sistèm parlemantè la. Nou gen yon sistèm parlemantè ki di nou vote de moun, nou mete yo, se yo k pral vin avèk egzekitif lan chwazi premye minis lan. Se yo k mete konstitisyon an. Yo tèlman gen pouvwa jodi a nan sistèm sa a, sèl jan pou n chanje konstitisyon an se menm parlemantè sa yo ki deja gen tout pouvwa a ki pou dakò retire pouvwa k nan men yo. Èske w panse parlemantè sa yo ap dakò chanje fòmil lan pou yo bay prezidan an plis pouvwa ke yo, alò ke se yo ki gen plis pouvwa jodi a? Donk, sistèm parlemantè sa a p ap janm dakò pou l chanje fòmil lan. Li p ap dakò pou l chanje konstitisyon an. Èske w panse ke sistèm sa pral dakò pou l ouvri pòt pou dyaspora a, pou dyaspora ka vin parlemantè tou? Pou se pa moun sòt sèlman k nan palman, men pou gen moun de nivo tou. Moun ki nan dyaspora, moun ki Nouyòk, moun ki Monreyal, moun ki an Frans, eksetera. Èske nou panse moun sa yo ap dakò? Li p ap dakò. Donk, nan ka sistèm parlemantè la, nou p ap sot ladann, paske moun ki pou fè l sòti ladann nan, se yo k kontwole sistèm sa a, e si pou yo chanje l, l ap kont yo. Yo pa ka dakò. Donk, nan kad parleman an, sistèm nan anpeche nou chanje de sistèm. Kote nou ye a, nou kole, nou p ap sot ladann, paske fòmil ki pou sòti an, li pa an avantaj moun ki ladann nan. N ap pale nan kad parleman. Donk, sistèm parlemantè la, si nou pa jwenn yon fòmil, nou p ap sot ladann. Paske paleman p ap dakò pou l vote l. Li p ap dakò pou l retire pouvwa a nan men l. Li p ap dakò pou l bay egzekitif lan plis pouvwa. Donk, gon pwoblèm grav. Ann antre nan sistèm edikatif peyi a. E se la menm choz pou sistèm sante a. Sistèm edikatif lan ki fokis plis sou yon kantite moun nan popilasyon an, ou wè ke gen de moun nan popilasyon an ki jwenn yon edikasyon, e ou gen yon volim moun edikasyon o rabè. Pou w chanje sistèm nan, fò w vin avèk de nouvo pwofesè, fòk elve nivo a, fòk gen kòb ki depanse ladann, fòk ou ogmante bidjè edikasyon nasyonal. Avèk bidjè ke l genyen, li gen yon bidjè de mwen de 5 pousan de bidjè nasyonal la. Kijan w panse depite a senatè pral vote pou nou chanje sistèm edikatif nou an? Donk nou kole nan sistèm edikatif ke nou ye jodi a. Nou kole nan sistèm sante ke nou ye jodi a. N ap antre nan lapolis nasyonal Dayiti. On polisye touche, ajan 3, ajan 2, ajan 1, touche ant 19 e 25 mil goud pou ajan 3, ajan 2 e ajan 1. On dwanye touche 19 mil goud. Donk sistèm anndan leta pou nèg sa yo ka kontinye travay, pou yo viv, fòk yo jwenn on bras kèlkonk, on fason kèlkonk pou yo viv. Paske ti kòb yo genyen an pa pèmèt yo viv. Donk yo antre nan yon sistèm, yon sèk visye, kote ke yo depann, pataje live la wi, pataje live la. Kote ke yo depann de bras administratif la pou yo viv. Gon bras administratif à l'intérieur de la douane, à l'intérieur de DGI, à l'intérieur de Police Nationale d'Haïti, à l'intérieur de tout sa yo rele Leta ayisyen pou yo ka viv paske salè a pa bon. Toutotan yo pa ogmante salè moun sa yo, sistèm nan ap bwè nou. Paske yo pap ka sot ladann. Donk bagay la son self, yon self, yon sèk visye. Jij lan ki touche 50 mil goud la, anndan sistèm ke nou ye jounen jodi a, sèl jan pou l viv, fòk lè yo mennen yon moun devan l, li ka foure kòb avèk moun nan. Li pap bay yon vre jistis. Li pap bay yon vre jistis. Sistèm nan fè ke sistèm jistis lan kowonpi. Donk, jounen jodi a, Leta ayisyen an nan yon sistèm brase, brase tout kote nan tout administrasyon, paske moun k ap travay ladann nan pa ka viv avèk salè yo ba li a. Èske m bay manti? Èske se yon verite? Èske m bay manti nan sa? Nan sa m ap pale w la. M poko antre nan politisyen avè w, m poko antre nan sektè prive avè w. E m poko antre nan popilasyon avè w tou. Paske popilasyon an kole nan sistèm nan tou. Li gon pwoblèm tou wi. Politisyen, se li k ap dirije sistèm nan. Se li k nan chèf leta, e li k nan tèt leta. Misye òganize l de fason aske, 1, sektè prive pa gen dwa antre nan politik. 2, dyaspora pa gen dwa antre nan politik, li pa gen dwa de vòt. 3, li p ap ogmante polisye yo ni dwanye yo pou sistèm nan toujou rete ap jenere tèt li, ap vire. E li menm, se nan sa ke l ka viv. Se li menm sèl ki gen dwa pou l antre nan fòmil sa. Nèg geto ki pa gen diplòm pa gen dwa antre nan sistèm ni an. Se yon ti kantite elitis trè piti ki gen aksè a sa yo rele politik la, la politique du pays. Pataje live la, pataje live la. Donk, se toujou menm moun yo. Tout tan n ap di sa, poukisa nou pa ka chanje pèsonèl politik nou? Nou gen 40 an se menm figi yo ou wè devan w tout tan, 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 tout tan. Poukisa? Yo bloke wout yo. Yo bloke pòt yo. Yo fèmen pòt yo. E yo tèlman entelijan, kounye an yo jwe nan sèvo popilasyon an pou yo fè nou kwè de bagay, pou n ap repete tenten san rete, pou nou pa ka sòti nan sistèm ke nou ye a. Yon sèl bagay n ap repete tout tan. Nou pa menm bezwen gen prèv ankò non, nou repete nenpòt bagay paske yo pran nou, yo jwe nan sèvo nou, epi yo fè nou menm tou kòm popilasyon antre nan jwèt sistèm nan. Jwèt sistèm nan se ke fòk nou toujou anfas sektè prive a. Fòk nou pa vle wè okenn moun ki gen koulè ki pa menm koulè avè nou. Fòk nou toujou ap goumen nèg anwo, nèg anba. Yo ban nou pakèt diskou. Nèg anwo, nèg anba. Kounye an popilasyon an monte anwo, yo pa ka di nèg anwo, nèg anba, paske popilasyon an tout kote, bidonvil tout kote, bidonvil nan tout peyi a, pa gen nèg anwo, nèg anba ankò. Se yon diskou ki te gen 10 an. Men se sistèm nan k ap bay diskou yo. Men sa nou dwe konprann, sistèm nan pa gen yon mèt. Sistèm nan se tankou yon kansè ki jeneralize, k ap mache anndan kò w, epi li pran sèvo w, li pran kè w, li pran poumon w, li pran pye w, li pran tout bagay. Boujwa a pa deyò sistèm nan non. Boujwa a antre nan sistèm nan tou paske gen patisyon pa l la tou. Patisyon pa l la se yo di l fè biznis, fè kòb ou, nou p ap kite pèp la vin pran plas ou, nou p ap kite moun anmède w men ou menm tou pa anmède nou. Donk boujwa nan yon ti kwen, l ap fè lajan, pèp la di se sou do l l ap fè l, politisyen an kontinye viv, epi nou gen yon gwo kansè k ap brase, yon kansè k ap brase sou tout peyi a. Polisye bezwen kòb, fò l sèvi a zam ni. Sistèm, malere bezwen travay, li pa ka travay, fò l di aba boujwa. Politisyen bezwen travèse, li bay chak moun 1000 goud, ou vote pou li pou 1000 goud. Epi bagay la ap brase wi. Bagay la ap brase. Kòman nou fè pa wè ke nou nan yon bagay ki pa gen okenn solisyon? Poukisa l pa gen okenn solisyon? Paske l gen mèt. Kiyès ki mèt li? Ou pa menm ka touche kiyès ki mèt li. Gen moun ki pral di w, ah se Dimitri, ah se entèl, ah se entèl. Dimitri mèt pa la, entèl mèt pa t la. Sistèm nan ap rejenere tèt li pou kont li. Poukisa? Paske li enplante nan tout nivo. Li menm rive nan sèvo anpil nan nou. Anpil nan nou k ap repete tenten. Lè nèg yo pral nan eleksyon, se pa nou menm ki vote, se nou ki pran 1000 goud la wi, paske yo mete nou nan yon sitiyasyon de mandyansite ki tèlman grav ke nou oblije nou menm pran 1000 goud la. Se tankou m ta di w yon fòm de pwostitisyon ke y ap kreye, yo fè sektè prive a pwostitiye kò l, yo fè sektè popilè a pwostitiye kò l, yo menm y ap jenere. Men kiyès ki yo menm nan? Yo menm nan se pa yon moun. Yo menm se tout sa w wè m rakonte w la, se yon maladi virtyèl ke l ye. Yo menm nan pa fasil pou lonje dwèt sou li. Ou pwente di dwa, ou panse w jwenn li, ou poko janm jwenn li. Mentnan, ou konn kòman ou ka kraze sistèm nan. Pou n ta kraze sistèm nan, fòk nou demistifye tout bagay. Fòk menm jan lè n rive lòt bò a, nou viv tankou moun, nou rekonèt moun pou valè yo, nou jije moun selon prèv ke nou genyen, e nou pa sispann voye monte. M pral ba nou egzanp senp. Pou m montre nou jan anpil nan nou patisipe nan sistèm nan san nou pa menm konprann. Nèg la ap voye monte, l ap di yon tenten a bouch li sou Dimitri. Misye pran telefòn li, l fè yon bwòdkas. Misye pa menm konn anyen non, Dimitri gen dwa Nouyòk, misye di, Dimitri an Ayiti, li fèk touye yon moun nan Kafou tèl kote, li voye entèl fè tèl bagay. Misye di yon rans. Premye moun ki voye bwòdkas la, li jwenn 1 milyon Ayisyen k ap voye bwòdkas la paske se zen an epi nou menm nou kontinye ladann epi n ap brase l. Bwòdkas la voye, vòt, a goch, bay. Nouvèl la pa menm verifye non. Kisa nou fè? Sistèm nan jwe avè nou pou l fè pase yon fo nouvèl, yon sistèm de pwopagann, menm pwopagann nan se yon sistèm byen monte. Medya yo pa ka jwenn kòb nan men sektè prive paske sektè prive. Fòmil sa a pa mache, se leta ki sèl chèf. Leta ap jere atis, leta ap jere medya, leta est le seul pourvoyeur d'emploi, sa vle di kiyès? Tout moun ret a leta. Tout moun ret a leta vle di kisa? Jounalis yo pa ka pale ankò. Jounalis yo pa ka denonse pèsòn. Jounalis yo pa ka di fò w fè travay ou. Atis yo, kiyès ki patwon yo? Leta. Pandan atis yo se leta ki patwon, atis yo pa ka pale ankò. Atis yo pa ka di twit. Atis yo oblije fèmen bouch yo. Kote n prale? Kote n prale? Sektè prive a pa vle pale, menm lè leta ap di se li k vòlè, li pa vle pale paske si l pale leta ap koupe tèt li. Donk nou nan yon gwo maras, yon gwo kansè, yon gwo maladi, enkli popilasyon ke yo brainwash. E se pou sa trè souvan m di sèl moun ki ka sove nou se dyaspora, paske dyaspora li menm pa pran nan sa. Paske li menm li rive pi lwen, li wè plis bagay, li konprann plis bagay. Lè yon moun vini li di nenpòt tenten, dyaspora pap pran l nan men w. Fò l wè yon seri de bagay paske li viv nan gwo peyi, li nan yon nivo ke l pap ka fè l. Ou pap ka fè l sa. Ou pap ka fè l sa. Gade gon pakèt nèg k ap repete san rete, oh, Fantom se, Fantom sesi, Fantom sela. Gade w wè, yo pran, yo jwe nan may nou. Kisa Fantom di? Li pa di anyen serye. Li pa di anyen serye. Misye di m pa janm sipòte rap kreyòl. Misye bay manti, m sipòte rap kreyòl pandan 15 ans. Epi nou menm nou la n ap repete paske bagay la vire se on milat kont on Fantom, on atis kont on milat. M pa nan bif a Fantom. M pa nan nivo m fè bif a Fantom, m pa nan nivo m fè bif a okenn moun ankò. M pa fè bif, m fini. Nou vle kontinye rablabla, repete l, radote. Radote. Kisa sa ap chanje pou nou? Anyen. Anyen! Sispann reflechi. Chèche bagay ki gen verite pou nou. Chèche bagay k ap fè n avanse. Kwè nan tèt nou. Sispann kite moun ap fè nou jwe avè nou kòm ti komik. Nou pa yon pil ti komik. M poko janm mande nou fè anyen. M poko janm mande nou fè anyen. Pa okipe moun k ap entice bad vibes pou fè kisa. Jodi a nou gen yon pwoblèm la tèt chaje. Kowona, 98 ka jodi a. Nou pa menm ka kwè ke se vre se kowona, nou pito di se yon fyèv ki genyen. Se yon fyèv ki genyen nan zòn Mòn Kalvè. Misye di milat se kansè. Gen milat ki kansè. Gen pèp ki kansè. Gen moun nan leta ki kansè. Gen tout kalte moun ki kansè. Yo jwe nan tèt anpil nan nou. Gen anpil nan nou ki se kansè tou. Anpil. E nou panse nou ka fè tout moun fè silans. Nou twonpe nou. Nou twonpe nou. Nou chwazi moun nou mete yo nan tèt peyi a, yo pap fè anyen pou nou. Epi kounye an n ap chèche bouk emisè. Sa l pral regle pou nou, ant nou menm avè l, kisa l ap fè? Se sòti pou n sòti nan twou n ye a wi, fò n chèche yon fòmil pou n sòt ladan l. Pou n chèche a sèvo nou pou wè kòman n ap sòt kote n sòti a pou n rive a kiyès n ap met ansanm pou n avanse. Non m pa di Fantom ke depi m sou King Posse m ap sipòte rap kreyòl. M pa benyen di sa. M pa gen bif a Fantom vre Gabriel. King Posse m fè 10 an nan King Posse. M fè kanaval 7 an King Posse. M te, m te, m te, King Posse te, te trip mwen. Men misye ap joure Izolan kounye an. Donk, Izolan a Fantom tou lè 2 rap kreyòl nan menm bagay la, nan menm barikad la, ou chwazi joure yonn ou menm epi w panse w bèl. Ou pa wè w ridikil. Nèg yo se 2 frè yo ye, olye ke nèg yo antann yo pou yon kesyon de jalouzi, olye w pase men nan tèt lòt la pou w di mesye nou pa bezwen fè spektak lèd sa a, ou menm w ap chofe dife. Ah monchè men, nou, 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 nou di, li difisil. Li difisil, l ap difisil anpil pou nou sòti kote n ye a. Orios, m bat bravo pou lajenès anpil. Sitou lajenès Monreyal ki konprann yon seri de bagay. Sitou lajenès Monreyal k ap travay di, ki pa pè pale. Paolo, ou panse se peye yo peye yo? Bon, m pa konnen si se peye yo peye yo, men yo, sistèm nan monte sou do yo, e jounen jodi a se yo k ap sèvi sistèm nan, ki ap kenbe yo nan sa yo ye a. Paske se sa k pi grav a sistèm nan. Li pa vle w sot nan sa w ye a. E lè yon moun vle ede w sòti de sistèm nan, se ou k bare moun nan. E ou k pa vle. E ou k pa vle wi, ou pa dakò. Ou pa dakò sòti. Olye ou wè vrè pwoblèm yo, ou pito repete nenpòt tenten. Repete nenpòt tenten, repete nenpòt radotri. Non, m pap gad comment yo non, men mwen renmen entèraji. Mwen renmen, se sa k fòs mwen. Fò m entèraji avèk nou. Pou lè nèg ap di tenten tou, m voye yo ale. Gen de twa moun m voye ale, gen m kite la pou yo gade, pou yo al pot nouvèl. Nou pa mande tèt nou, on nèg k ap joure m ke m kraze peyi a, epi a kiyès misye fè mizik li menm? M kraze peyi a wi, epi misye fè mizik a Martelly. Wouyy, tèt chaje. Morvan bagay serye frè m. Morvan bagay serye. Wi sa ap joure anba live la, yo voye de 3 nèg vin voye pye, yo te konnen m fè espre, e pou sa m di m ap fè live la, e pou yo vin voye pye la, pou yo vin pase fristrasyon yo pandan m ap pale, pou m montre nou sa k sistèm nan. M te vle itilize live sa pou nèg k ap vin di tenten anba live yo pou nou konprann. Men sistèm nan. Men ni wi. Men sistèm nan. Voici ce qu'on appelle le système. Nèg la ap goumen kont pwòp tèt li. Pou gon nèg ki vin anba live la, l ap eseye monte Fantom kont Izolan. 2 frè. Olye l ap di nèg yo, met ansanm. Se frè nou ye, nou sot nan menm baz, nou sot nan menm ri Nikola, nou sot menm ri Chavann, nou nan menm djaz ansanm, nou gen 15 an nou fè barikad kou yon kokenn chenn bagay. Olye l pase men nan tèt, li pito joure, li pito met yonn anfas lòt. Men sa, men sa k ayisyen an wi. Men sa nou vle fè a wi. E sa nou vle fè a, e konsa nou vle fè peyi a. Paske nèg la fache, misye monte, li voye de, li voye vant li, li pa menm konprann sa l di a. Olye nou korije pou nou di mesye ann poze, ann met dlo nan dife, nou menm nan raje nou bezwen voye pye, nou bezwen wè bèl goumen. E sa n anvi wè nou menm, bèl challenge, bèl goumen. Dezole. M espere ke Izolan fè menm jan avè m, ke l pa reyaji. M espere sa, m ap lapriyè ke Izolan pa kite sistèm nan jwe avè l. Pa kite sistèm nan monte nan tèt ou paske gen de nèg k ap, se sistèm nan k ap mennen l. Epi li pa menm konprann. Donk mwen menm, m p ap kite sistèm nan monte sou do m. M konsa, m fokis. M fokis. Kisa n ap fè pou n sot kote n ye a? Mwen menm se sa k enterese m. Kisa n ap fè pou n demistifye yon seri de bagay? Kisa n ap fè pou n aprann renmen youn lòt? Koulè po m pa ka fè m pa renmen w e koulè po w pa ka fè w pa renmen m. Le jou, m ap di sa ankò klè pou nou tande. Pa koute moun k ap fè n repete tenten. Depi gen jistis, tribinal rele m mwen pwale. Men fòk tout nèg Petro Caribe yo vini tou. Fòk yo vin esplike se yo k siyen kòb yo. Se yo k vin gen pou bay eksplikasyon. Pou nèg ki nan kòb Petro Caribe a, se li menm k ap vin mande m jistis jounen jodi a. Nou pa twouve ke sistèm nan biza? Nou pa reyalize sistèm nan bezwen fè yon moun kouri pou l di moun nan vòlè pandan se li menm ki ap vòlè a wi, epi l pa vle ou menm, li pa menm vle w vin reponn. Si yo te vle m vin reponn, m t ap reponn deja. Yo pa vle m vin reponn. Yo vle kenbe m aleka, yo vle kenbe m lwen. Mwen menm m ap di nou, m ap vin reponn kanmenm. E m di sa 20 fwa deja, tonton m desann plizyè fwa devan jij. Mwen menm m ap desann lè pou m desann tou. Nou mèt poze, mesye. Poze! Men ann fokis sou sòti kote n ye a. Pou n sòti kote n ye a, mwen menm men sa m di. Fòk kredi a disponib pou tout moun. Fòk gen opòtinite pou tout moun. Fòk nou demistifye pwoblèm koulè ke nou gen antre nou. Fòk tout moun ka patisipe nan fè politik nan peyi a. Fòk tout moun ka fè biznis nan peyi a. Fòk n antre nan agrikilti. Fòk nou chanje konstitisyon ke nou genyen la jan l ye a ki bay palman tout pouvwa. Ke palman li menm depi lè nèg yo monte son sèl bagay ki enterese yo. Ba yo djòb nan la diplomasi, mete moun yo nan administrasyon piblik, nonmen direktè jeneral, fè sa yo vle jan yo vle epi yo pa kontwole leta alò ke se djòb yo. Si tout bagay sa yo pa chanje, nou pap sot nan sa n ye a. Se pa yon kesyon de koulè, se pa yon kesyon milat. Y ap fè n repete sa san rete, paske yo bezwen, yo panse nou sòt. Pa kite yo panse nou sòt. Montre yo nou pi entelijan. Di yo pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Nou gen, oke, nou pa vle milat yo, men ban m yon travay. Nou pa an afa milat yo, men ban m opòtinite. Leta. Se pa milat ki nan Leta. Leta te ka ban n kredi, poukisa l pa ban n kredi? Si leta pa sou blòf, olye l ap di se milat yo, fò l te montre nou kisa l ap fè pou nou li menm. Se milat yo k pa bon, bon m dakò. Milat yo pa bon. Nan moman an, milat yo pa nan leta. Leta kontwole tout bagay. Ke leta kreye opòtinite pou nou. Ke leta pwouve ke li menm li pi bon. Paske leta te di, Dimitri pat bon nan Sogener. E sa leta te di, li vann nou sa, nou tout tonbe rele anmwe, nou bat bravo pou montre nou sistèm nan. Nou bat bravo pou leta, pataje live la wi, pataje live la. Nou bat bravo pou leta lè yo di Dimitri pa bon, Dimitri ap vann kouran. Nou bat bravo, yo fè nou bat bravo, nou danse, nou rele, nou bat bravo. Bravo leta. 8 mwa pita, nou gen mwens kouran. Leta pa konn sa pou l di ankò, l kouri pou nou, kounye a l pa ka di nou anyen, l mawon pou nou. Mezanmi, fò n entelijan pou n konprann kot pwoblèm nan te ye. Fò n entelijan. Fòk nou pi entelijan. Nou pa dwe kite nèg yo tout ap jwe avè nou epi se nou menm ankò k bay nèg yo opòtinite pou yo rejenere tèt yo. Nou menm ankò, y ap annik ba n 1000 goud nou vin vote ankò. Y ap vin ba n 1000 goud ankò, nou vin vote ankò. Donk, se pa yon moun ki pwoblèm nan non, se pa yon moun ki mèt sistèm nan, pa gen yon grenn moun ki mèt sistèm nan. Sistèm nan jounen jodi a, se tout maleng peyi an genyen ke nou pa ka sot ladann paske nou pa pwopoze mye. Le jou nou monte salè yon polisye nou miltipliye l pa 2, Simi, bon bagay, m kontan wè w wi. Le jou nou miltipliye salè polisye a pa 2 ou pa 3, polisye ap sispann brase. Men pou nou monte salè polisye a, fòk leta pa kite gen salè kontrebann nan. Pou pa gen salè kontrebann nan, fòk dwanye a touche byen tou. Pou dwanye a touche byen, fòk leta antre plis kòb pou l ka peye. Fòk sektè prive a peye taks li, fòk nèg yo peye enpo lokatif yo, fòk yo peye enpo sur le revenu yo, pou leta gen lajan nan men l. E lè sa a, n ap kòmanse sot nan sistèm nan. Men, pa gon kote ou konnen ki bò pral kòmanse. Ou poko konn ki bò pral kòmanse. Pase ki bò pou kòmanse an premye? Ou pa gen kòb pou peye polisye a. Ou pa gen kòb pou peye dwanye a, men ou bezwen kòb kontrebann nan antre nan men leta pou w kapab peye moun yo plis kòb. Sèl jan pou kòmanse, se yon sitiyasyon ideyal tankou jodi a, tankou lè tranblemanntè a te pase, kote tout moun konsyan epi tout moun dakò pou yo fè sakrifis. Si n pa pwofite de moman sa a ke nou te genyen lè Jean Bertrand Aristide fèk prezidan, ke nou te genyen aprè tranblemanntè a, e petèt avèk kowonaviris la nou vin gen opòtinite sa a ankò. Men si nou pa pran opòtinite sa a touswit, n ap pèdi l ankò e sistèm nan pral rete pou dè zane. Nou p ap ka sot ladan l. Nou p ap ka sot ladan l. Ou wè yo gentan ap fè distraksyon nan tèt nou, mesye. Gilbert, Gilbert, ou wè y ap fè distraksyon nan tèt nou. Olye nèg yo vin pale pwoblèm kowona, live ap fèt chak jou, tout kalte live pa janm pale de kowona. Kounye an se bal n ap danse. Danse, danse. Aprè bal, on nèg pale de bal la, nèg move monte vin joure nèg milat, vin joure sesi. Y ap jwe nan may nou. Live yo rive twò lwen. Yo pa kontan kòman Dimitri Vorbe fè nan Facebook ap fè 3, 4 mil moun, 5 mil moun ap pale. Fòk yo jwenn yon distraksyon. Yo lage n nan kòm. Men milat la! Milat la joure! Milat la! M pa di yon mo. M pa di anyen. Al gad kisa m te di. M pa janm di anyen, m pa joure a pèsòn, m pa reponn pèsòn. Zanmi an sot kote l sòti avèk yon kontenè, l vire l, biw! Li frape kontenè a nan lestomak mwen. M pap okipe l paske yo pap fè m pèdi fokis mwen. Konsa. E zanmi an ki di l gen eyè wi. Konsa. Met eyè m. Omwen m konnen gon dyaspora eklere gen de bagay li pap pran ladann. E m ka pale a dyaspora. M konnen gon dyaspora ki eklere. Ou panse si m te nan tout koripsyon nèg yo ap di a, gouvènman ameriken t ap kite m chita lakay yo daprè ou? Mande dyaspora k lòt bò a, sa k Etazini Damerik. Mande yo. Nèg ki te nan sa k pa sa, ki bò yo oblije ale, se o Chili oubyen nan lòt peyi al kache, yo pa ka vin Etazini. Mande yo. Mwen menm Dimitri Vorbe, le jou jij denstriksyon rele m, m ap desann. M ap desann. Pa gen nèg ka fè m kouri. Dayè tout byen m se Ayiti m ye, se e moun Ayiti m ye. Antoulèka, ankò yon fwa, m ap rekòmanse pou m di, si pou peyi a chanje, se nou k pou pran konsyans. Se nou tout sitwayen ki dwe met ansanm. Poukisa n ap pale de Dimitri? Sa k fè nou pa met ansanm nan pwochen eleksyon, nou monte yon gwo mouvman popilè, nou pran pouvwa a nou menm, nou pa bezwen Dimitri. E kòmsi yo fokis, depi yon bagay pa byen vire sou Dimitri, vire sou Dimitri, vire sou entèl, vire sou entèl, men vous êtes ridicule. Monte mouvman pa nou. Monte yon mouvman serye. Epi nèg yo ap pale kòmsi yo menm yo pa t janm akonpaye okenn kandida, e Dimitri ki bay kandida. Nou pa janm wè atis sa yo ki t ap akonpaye kandida, nou pa t wè yo, nou bliye yo, yo bliye. Eske atis sa yo pa t yo chak gon kandida yo te pouse, yo te kanpe dèyè kandida? Lè kandida pa remèt anyen, e Dimitri? E boujwa? E milat? Boujwa salòp? Boujwa santi? E sèl sa yo konn fè, di betiz lè yo pa gen agiman. Yo pa gen anyen pou yo di ankò, yo kòmanse di betiz. Entèl santi, entèl santi. Vous êtes ridicule. Li pap monte nivo nou, li pap fè n rive pi lwen, li pap regle anyen pou nou. N ap bat bravo pou lajenès paske Morvan yon lè te pale avè m e l te di m, Dimitri, toutotan w pa kòmanse pale pou m, pèp la tande w, pèp Facebook la. Paske moun yo toujou gon bagay, menm sistèm nan. Yo divize peyi a ant entelektyèl avèk moun sòt. Entelektyèl avèk pèp. M potko konprann. Depi lè m monte sou Twitter, m solid nan Twitter. Pandan m solid nan Twitter a, yo di m pa al sou Facebook, se yon pakèt moun sòt ki sou Facebook. Poukisa yo di m sa daprè ou? Sistèm nan, sistèm nan pa vle w konekte avèk mas la. Sistèm nan pa dakò pou gon milat ki byen, ki alèz nan mitan pèp. Li pa nòmal. Fòk milat la ret anlè pou yo toujou ap joure l, pou yo di misye se anti-pèp. Pou nèg yo vin lakay mwen, pou yo wè yon malere chita sou tab avèk mwen, ap manje avè m, nèg yo ap toufe. Y ap mouri. Y ap di s on sousou, s on ipokrit. Ou wè sa k pi di a? Jounen jodi a, w ap ede yon nèg ki nan yon klas ki di ki pa nan menm klas avè w, ke yo chwazi ki pa nan menm klas avè w, yo di w ede l. Kòm nèg la aksepte w ede l, yo rele l sousou. Donk yo pa menm vle nèg la reyisi. Yo pa menm vle yon frè yo reyisi non. Yo pa konn nan ki kondisyon w ede moun nan. Yo pa konnen si moun nan rive, kòman l fè rive pou kont li, kote l rive. Yo pito rive pou di misye s on sousou, pou yo kraze misye. Ou wè jan Ayisyen mechan? Èske nou konprann nivo mechanste a? Donk, yon nèg ki vle ede yon frè l, ki pa nan menm klas avè l ou ki pa menm koulè avè l, sa fè frè a vin yon sousou. Otomatikman, frè sa a s on sousou. Nou tande? Èske nou konprann sistèm nan? E m ba nou garanti, sistèm nan ap itilize moun nan, moun nan pa menm konprann ke se sa ap fè avè l. Tèlman nèg sa yo mechan. Tèlman sistèm nan entelijan. Sistèm nan entelijan anpil. E toutotan ke nou pa monte nivo entelijans pa nou, nou pap ka konbat sistèm nan, nou pap ka bat sistèm nan. E n ap ret nan sa n ye a nèt. Nou pap sot ladan l. Yo divize nou. Yo divize nou poutèt koulè nou. Yo divize nou pou nivo entelektyèl nou. Yo di w gen moun Facebook, gen moun Twitter. Se de nivo diferan. Gen moun ki vote Maniga, gen moun ki vote Aristide. Se pa menm moun yo. Yo mete yo anfas. M poko janm wè yon kandida k vini ki ramase tout sektè sa yo nèt. Pou l pran pèp la, l pran klas mwayèn nan, l pran boujwa, l pran tout moun met ansanm sou yon tab pou nou pale de menm peyi. Yo pa vle l. Y ap dechire nou, y ap dechèpiye nou. Sibitman, Dimitri se yon pwoblèm. Sibitman, jodi a, Dimitri se yon pwoblèm. Sibitman. Ou pa konn kote l sòti, epi Dimitri se yon pwoblèm. Al gad 2 tweet ke m te fè yo pou wè si te gen anyen nan tweet mwen yo. Al gad tweet mwen yo pou wè. E mwen di nou, m rakonte nou sa, Ozetazini. Ozetazini. M gon Ayisyen m te rankontre yon kote ki di m, frè m, pi gwo pwoblèm mwen isit, mwen mennen yon frè m la, Ayisyen parèy mwen vin travay la, se misye k pot plent pou mwen pou yo revoke m pou l pran plas mwen. La jalousie en Haïti c'est difficile, c'est dur. C'est dur. C'est dur. Mwen m ap di nou. M pa gen relasyon avèk okenn atis. Si nou vle kwè m, n ap kwè m. Patwon avèk atis. 1, m pa gen tanperaman sa a. 2, lè yon nèg sousou, m pa renmen w. M pa tolere sousou mwen menm. M renmen moun ki real. Men m pa renmen moun ki ipokrit. E m pa renmen moun ki bay moun kou nan do. E m s on moun, lè m avè w, m avè w nèt. M te chwazi pa antre nan goumen barikad Rockfam nan. M te chwazi m pa t ap antre ladan l. Depi 15 an. M te ede tou lè 2. Youri Chevry se frè m. Pikan avèk Atwòs se te frè m. Bon m kwè se sèl kote w te rive Sogener w te jwenn tou lè 2 moun yo ansanm. Ni barikad ni Rockfam anndan Sogener ansanm. E pa t gen pwoblèm. Alò ke nan lari a yo nan kouto tire wi. Men depi anndan an, yo t ansanm. Pa t janm gen pwoblèm. M pa t janm pran pati pri. M toujou sipòte rap kreyòl mwen menm. Toujou. Toujou. Youri Chevry a temwanye m. Manadjè Barikad la temwanye m. Manadjè Barikad la di si Dimitri Vorbe bay manti. Donk jounen jodi a, se pa mwen k ap vin divize ni Barikad ni Barikad a Rockfam. Sètènman pa. Mwen t ap fè yon elòj pou Fantom. M te met yon ti piman ladan l. M te di misye, monchè, ou wè lè yo challenge ou, jan w ka monte nivo a. Mesye, si yon nèg pa renmen sa m di a la, monchè, frè m, al reflechi, al kay doktè, ou te gen yon lòt pwoblèm. Ou tou pase l sou Dimitri. Donk mwen di Lionel Messi kraze match la jodi a men se paske Cristiano Ronaldo avanyè challenge misye. Epi ou fache pou sa. Ou fache pou sa. Ou fache paske lè Carel pat ede, Carel pat ede Rockfam nan jou, Fantom nan jou live li a, li t al fon lòt live Fantom te fache. Mwen menm mwen di mwen pap pale de live Toppy a paske m pa ta renmen ke yo kouri avè m paske m konn nèg sa yo e frekan yo ye, yo ka joure m si m di yon bagay ke yo pa renmen. Donk m pap met bouch mwen ladann epi w fache pou sa. Men Tony Mix li menm ki fè live anfas Toppy a menm jou a, rap kreyòl, ou pa fache avèk misye pou sa. Ou pa di Tony Mix anyen, k al fè yon live pandan nèg yo ap pèfòm. Epi k ap pase nèg yo nan kaka. Ou pa di misye anyen pou sa. Aah, sistèm nan rive lwen. Sistèm nan rive lwen. Ou monte ou joure m boujwa salòp santi ou rayi m gyèt manman m. Ou wè gen 4 jou de sa m t ap reponn ou. M p ap reponn ou. M p ap desann nivo a. M padon ou. M pa gen anyen m ap di w. Dayè e pa pou sa m te vin pale. Se de sistèm nan m ap pale men m itilize ka sa pou m eksplike w sistèm nan. An Ayiti ou ede yon moun, ou pa bon. Ou pa ede yon moun, ou pa bon toujou. Ou pa janm konn sa pou fè. Ou ede yon moun, ou pa bon non. Ou pa ede yon moun, ou pa bon. Donk, paske m gen moun m ede, nèg sa yo se tchoul boujwa yo ye mesye. Depi m ede yon moun, se tchoul boujwa nèg sa ye. Nou mechan. Nou mechan anpil, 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 anpil. Nou mechan anpil. Epi ou pral fè yon pakèt moun ap repete tenten an ki pa menm konprann sa y ap repete a. Ou anndan biwo Sogener, m resevwa tout kalte moun. Moun Site Solèy, moun Bèlè, moun Lasalin. Magalie Latortue la, li sou live la, li anba live la sekretè m, li ka di nou. M pa gen moun ke m janm diskrimine nan biwo m. Mwen resevwa yo, m bwè kafe avè yo, m bwè dlo avè yo, nou bay blag. Site Solèy se lakay mwen. Moun Site Solèy vin lè yo vle nan biwo m. M al vizite blòk watè nan Solino. M al netwaye, m al peye pou m netwaye blòk watè anndan Solino. Ann di anba live la, ann di ka pale pou mwen. Kiyès ki Dimitri Vorbe, kisa m konn fè nan mitan pèp? San m pa janm kandida. San m pa janm gen anyen m ap chèche pou tèt mwen. Donk lè m ede yon moun, lè m ede moun sa yo, se sousou boujwa yo ye. Andy vin wè m, li di m Dimitri ede m ouvè yon biznis. M ede misye ouvè yon biznis. M pa janm mande l anyen an retou. M pa janm mande Andy fè elòj mwen. M pa janm mande l pale de mwen. M pa janm mande l ekri non m okenn kote. M pa janm di l fò l rele m patwon. Lè Andy vin wè m nan biwo, pòt biwo m ouvè pou li lè l vle. Li pa janm mande m randevou, l debake nan biwo a, l fè sa l vle. Magalie anba live la l ka di. Donk lè m ede yon moun, se sousou moun sa ye, paske m te ede l. Paske m te ede l, misye se yon sousou. Nou pa janm konn sa nou vle, mesye. Nou pa konn sa nou vle. Nou pa konn sa nou vle. Fòk nou deside nou kisa nou vle. Eske n vle yon peyi oubyen n pa vle yon peyi? Eske n vle sensè youn ak lòt oubyen eske nou pa vle? Eske n vle blòf la oubyen n pa vle? Eske nou vle l? Gen anpil moun la k ka temwanye, m pa konn ede moun avèk kondisyon. M pa konn ede moun avèk kondisyon. Men, men lè w rete w di nenpòt bagay fò m, m pa ka pa di yon minimòm. M pa p goumen avè w, m p ap joure avè w. M pa konn kiyès ki endwi w an erè, sa pa enterese m, m ap kontinye, m fokis. Eyè. Eyè. Men Alex la, Alex di m pa bay manti l konn debake lè l vle. Alex debake nan biwo a lè l vle, l pa konn gen randevou avè m. Alex pa konn rele m patwon, li pa konn rele m bòs mwen, nou pale kòm 2 jèn gason, misye di m nou men, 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 misye gon bagay fèm l ap fè la, l bezwen yon kout men nan agrikilti, m kanpe dèyè Alex. M pa konn mande misye enterè, finansman, ni anyen. Misye pa janm fè sousou m. Pa yon fwa! Misye trè mal plase pou moun ap di yon nèg se sousou m. Sousou Dimitri Vorbe. Si yon nèg ta fè sousou Dimitri Vorbe, m t ap lage l atè tout, m t ap lage l atè nan yon minit. M t ap lage l nan yon minit. M gon sèl defo m ap di l. M gon sèl defo. M emosyonèl vre. E m ap di w, mwen regrèt ke m te reponn Jessica. Men sa te fè m lapèn. On moun ki te vin kote m, ki te byen avè m konsa, k pou annik deraye sou mwen, epi m reyaji mal. E m panse se akoz de sa k te rive a ki fè m p ap janm fè erè a ankò. M ap kite misye fè erè a pou kont li. M pa gen anyen m pral di de misye, m pa gen anyen m pral di ke misye te fè. Jamè. Non. M te fè erè a, m pa t dwe reponn Jessica, men m te nève anpil. M te nève anpil. Donk, m p ap fè erè sa yon dezyèm fwa. M pa t gen dwa fè erè sa. M ap aprann. M pa t gen dwa fè erè sa. M pa t gen dwa fè l. Non, m pa t gen dwa. Men, ann depase l.